Wouch, y a tjou mizik bon. Kè te brize, yo repare. Se menm si m fout on nèg on mato jodi a la menm. Paske jodi a mwen, m wè lari a blanch nan men m wi. Oh, eben menn, m a pot klou an w a bay mato a menm. Ah, monchè. Tout doulè mwen yo efase. Mwen ka di m pre. Ou rans menn, sa m ta pral bay on nèg menn vann li menn. M konnen l pa bon menn. Li pa bon non menn. Woy baz. Bonswa. Sa dote pare. M di w m pral bay nèg la on mato menn ou oblije ap pase m nan rizib menn. Eben kite mato sa. A e timoun ou ye menn, m ale papa. Ha fè pa w. Manman m boule domino mato la. Ah bon? Lanmou pa vle ankò lanmou. Mizik la tèlman bèl m pa konn tout. Shit. Yo, sa k pase la frè? E Bondye fè m pase la. Sot lakay ou a m pa wè w menn. Ou pa janm gen mouda chita lakay ou menn. Baz nan pwoblèm mwen la, mwen vin pou anpil. Ki pwoblèm ou gen la? Manman m voye m nan mache, m pran kòb la m al bay pòv yo. A. Se sa k pou rive w menn, ou pa ka gen kòb menn pou al nan bay pòv menn. Ou te met moun nan nan mande pou ou menn. E, an palan de sa menn, yon dil m gen pou ou la menn. Tou kach baz. Konnen mwen m pa nan fè fake deal a nèg menn. Ki deal li ye la? A monchè, yon telefòn menn m gen la menn. 4G! 4G LTE baz. Pa gen mank nan sa menn. 4G LTE m ap vann li menn. Sa vle di telefòn nan gen 4 ekran? A? 4G menn, entènèt la 4G menn. M ap vann li, ban m montre w li. Konnen mwen m pa nan fè fake deal a nèg menn. 4G san rate menn. Lè w wè entènèt menn. Rap rap sou li menn. 4G. Yon sèl je mwen la. A? E sa l genyen menn? A men. Mwen te di m l ap achte telefòn touch pou mwen, li di l ap achte.